sa a, gen anpil Dominiken e Dominikèn k ap mande pou yo legalize tout Ayisyen k ap travay konstriksyon, k ap travay anpleyad, k ap travay nan agrikilti tou. A men ou menm ki bezwen gade tout rès videyo, men sa w ap fè, abòne ansanm avèk paj la pou m ka pote tout bon enfòmasyon pou ou. Paske chanèl sa depi se sou li w tande yon enfòmasyon, ou gen 100 pou 100 verite ladan, pa gen manti. Pa al okipe moun k ap bezwen fè views ki pral ba w manti. Tande, mete espanyòl yo anvan, epi m ap tradui yo pou nou. Misye di konsa, kèlkeswa peyi ou ale, depi w al mande papye, y ap ba w papye. Depi w gentan, se antre pou w pa t antre nan peyi a. Depi w gentan rive nan peyi a, yo dwe legalize w. Ou pa bezwen nwa, ou pa bezwen kèlkeswa nasyon w ye. Depi w gentan antre nan yon peyi, ou fè demach pou w legalize, y ap legalize w. Sèl si w pa fè demach. Misye di, se pa Ayisyen ki ta renmen ilegal nan tè a. Men a kisa y ap legalize yo? Si yo pa menm gen viza, pa menm gen yon kote pou Ayisyen al de papye. Li di tout lòt nasyon, yo ba yo papye. Poukisa se Ayisyen? Sa Ayisyen fè? E se Ayisyen ki travay plis, ki itil Dominiken plis nan tè a. Poukisa? Apre sa, nou gen lòt dam nan ankò ki di obligasyon fòk Ayisyen legalize, fòk yo ba Ayisyen papye. Tout Ayisyen k ap travay, men m wè yo rete plis sou Ayisyen k ap travay konstriksyon yo. Sitou bèl kay sa nou wè nan Sendomeng yo. Se Ayisyen ki fè yo. M wè yo rete plis nan moun k ap fè konstriksyon yo. Antoulèka, nou pa konnen. Men, tout sa m ap di, konsèy m ap pote pou Ayisyen, tout Ayisyen ta sipoze gen yon moso paspò. Paske imedyatman papye sa ta di y ap bay li vre, y ap fè kreye yon mwayen, y ap di se a paspò pou fè l. Si w pa gen paspò, nou ka mele. Tout Ayisyen ta sipoze gen yon paspò. Abòne a paj la, n ap tounen pou yon. Hemos visto cómo el ministro de Agricultura ha defendido a rajatabla esta inmigración de haitianos para trabajar en los campos, pero también los empresarios de la construcción. Entonces, es posible, sí, y deben de venir. Primero porque nosotros tenemos la oferta de la mano de obra, pero ellos también tienen entonces la demanda para poder trabajar y la necesidad. Pero se pueden legalizar. O sea, ¿por qué cuando lo traen, los traen los empresarios? ¿Por qué no los legalizan? ¿Por qué no le pagan ese extra para poderle sacar su permiso provisional? ¿Por qué no se hace como se hacía antes? O sea, venían en los tiempos iniciales de Balaguer, cuando venían a la zafra justamente cañera, pues venían ya también con un paquete para que pudiesen obtener un permiso de residencia provisional y que ya luego pudiesen identificados y en los lugares, en las localidades y de manera personal, pues poder ser ya enviados nuevamente a su hogar cuando ya esa, digamos, esa función, ¿verdad?, terminara. Así es que hay maneras de organizarnos. Es simple y llanamente tener la vocación, la voluntad, el compromiso, la responsabilidad y cumplir con la Otros enchinchadores, que no son más que eso, buscadores de cámara. Sí, sí. No son más que eso. ¿Qué tal? Porque estamos hablando de lo que es en cuestiones como racismo, podría decirse, hacia una nacionalidad, porque yo estoy de acuerdo, porque yo fui inmigrante extranjero, pero cuando se pedía documento ciudadano a quien sea, no se veía el color. Ellos están buscando un color, el color haitiano. Incluso tanto así que se han equivocado con algunos extranjeros de otras nacionalidades porque son morenos. Dominicanos también. ¿Entiendes? Sí, claro. Entonces, no es porque ellos quieran, como decimos, porque es su deber de todo país regularizar, pero donde la gran mayoría de ellos no es porque no quieran, es porque no pueden. O sea, no hay dónde ir, dónde acudir, dónde puedo yo ir a reclamar mis derechos. ¿O qué tal de otros que se han vencido su documento? Sí. Legalmente, no es culpa de ellos. Ciertamente. ¿Entiende? Que se le ha vencido su documento, pero ¿y ahora? Nòmal w ap konnen n ilegal. E lè w arete moun sa nan lari, ou pa menm bezwen mande l papye l, ou konnen n ilegal. Sa vle di sa se on mechanste ki plis ke on mechanste. E nan pran anyen mesye Abinader oubyen prezidan Abinader ou fè sou tè sa pou w pa peye l. M pa konnen poukisa pwoblèm atwòs sa, pwoblèm pèsonèl sa avèk Ayisyen espesyalman. Èske w fè lòt nasyon k ap viv ladan l? M pa konnen. Paske m pa viv Sendomeng fizikman. Èske Chinwa yo ladan l? Èske Panameyen yo ladan l? Èske Venezyelyen yo, Brezilyen, moun k ap viv lakay yo, èske yo ladan l? M pa konnen. Men poukisa ou pran yon tèl desizyon anvè Ayisyen kòmsi pou ap degrade moun yo, pou ap devalorize yo, jèn fi, jèn gason, de moun ki te ka itil peyi yo, de moun ki te ka itil menm sosyete kote y ap viv la Sendomeng. Paske gen anpil Ayisyen k al nan inivèsite, k al lekòl, ki fòme ke Dominiken. So, poukisa jalouzi sa? M pa konnen. So, sèl bagay mwen ta mande, mwen ta mande avèk gouvènman an, mesye Abinader la, resezi yo antanke imen, paske lè w pran yon moun w ap maltrete l, m ap gade kout bwa y ap bay de jèn gason anba vant, jèn fanm ap pran kout pwen, ap pran kou, so, ou rantre lakay moun nan, ou pran tout sa moun nan te posede, e w ap minimize moun nan, ou fè l vin pa tankou, ou vin fè l santi l pa yon imen. So sa yo se de ka k ap evolye Sendomeng aktyèlman. Sa ki pi grav kounye a, ebyen, lè yo kenbe w, ann di pa egzanp m al Sendomeng kounye a, m nan machin avèk de twa zanmi m. Ebyen, si leta kenbe m sou volan k ap kondi, m idantifye m, m gon paspò ameriken, m pa gen pwoblèm, men lòt 3 moun sa yo, Tonton Dezi ap pral peye amann pou yo. Non sèlman y ap peye amann pou yo, men y ap arete moun sa yo. Peye amann nan pa ta pwoblèm si yo te kite m al ak moun yo, yo pran yo plis mwen menm, yo penalize yo. E yo fè m bay 20 000 pèso pou chak moun sa yo. Yo fè m bay 20 000 pèso pou chak grenn moun sa yo. Èske se byen? So, sa a, m wè se pi mechanste lè yon gouvènman, lontan Sendomeng, se te imigrasyon sèlman ki te gen dwa pran yon moun, men kounye a, polis nan lari gen menm pouvwa avèk imigrasyon, yo ka arete w tou. So, gon lòt bagay k ap devlope Sendomeng. Pataje mezanmi, pataje. Gon lòt bagay k ap devlope Sendomeng, se ke kounye a, ou pa ka sikile nan machin avèk yon moun ki pa gen papye. Bon mezanmi, kote pou malere malerèz la jwenn papye a, si leta peyi a pa bay mwayen pou moun yo legalize tèt yo? Kote moun nan pral jwenn papye sa? Ann poze tèt nou kesyon antanke imen, kote moun sa pral jwenn papye a? Paske leta nan peyi kote w ap evolye a, kote w ap viv la, se li menm ki gen pouvwa pou l legalize chak grenn moun k ap viv ladan l. Ou pa ban m mwayen pou m gen papye, m a yon paspò ki pa gen so ladan l, kidonk ou di m ilegal, pandan ke m gen mwayen kòb la pou m legalize tèt mwen, ou pa ban m chans la. Ou pa ban m chans la. Epi kounye a, ou deklare ke m s on moun ki ilegal k ap viv sou teritwa w la. Lòt bagay kounye a la, apre ou pran taksi pou al kèlkeswa kote w ye a, yo rete w ak taksi a, yo wè se Ayisyen w ye, yo chaje chofè taksi a, yo penalize chofè taksi a, plis yo ponyal avè w. Ou nan yon bis, yo rete bis la, yo idantifye anndan bis la gen de twa Ayisyen, yo penalize chofè bis la oubyen konpayi bis la, plis Ayisyen sa yo, malgre ou peye pou yo, anben yo pran moun sa se tèt li.